Mesye dam, lasosyete, bonjou, bonswa. Sivan lè n ap gade videyo sa e n ap tande l, nou ap mande a chak moun ki sou chanèl Solidarité Production, e ou k abòne deja, nou di w mèsi, ou k pako abòne, nou di w fè sa kounya pou nou silvouplè. E gade videyo a, abòne ak chanèl Solidarité Production, se yon fyète pou mwen, se yon fyète pou nou, se yon fyète pou tout moun k ap gade videyo sa, piske se enfòmasyon ki jis n ap bay, e n ap mande l tanpri silvouplè. E ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, e pa fè neglijans, abòne ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou pa rate oken videyo. Se zanmi pa w Ebel. Piske jodi a nou vin di nou yon bagay, nou menm Ayisyen, n ap mande poukisa, èske se nou menm ki konsa? Èske se nou menm ki pi meprize nan mond la? Poukisa se nou menm? E nou travay di, nou fè anpil gwo travay, e se nou premye fè sa nan mond la. Nou premye fè listwa. Batay pran endepandans ou. E endepandans la, mwen avè w chita ansanm, nou fè l pase bò yon kote. Men nou pa janm konnen se pwòp nou menm k ap detwi pwòp tèt nou, nou tou panse se yon lòt moun k ap detwi nou. Non. Jodi a, m pase pou m di nou, se yon fyète pou mwen. Nou gen de jou nou pa tande m, men nou la, n ap goumen malgre sante a pa fin bon, men n ap lite avè l. Men jodi a, nou vin pase pou n di tout Ayisyen, Ayisyèn, nasyonal kou entènasyonal, jodi a, li lè pou n pran klandesten nou an men. Klandesten ki sa l ye? Moun ap mouri chak jou. Y ap kidnape moun chak jou. Moun ap soufri mò lamizè. Pa gen anyen k fasil pou ti pèp ayisyen an. Men kiyès k ap rele apre kò n pou nou? Se nou k pou rele apre kò nou. Jodi a, videyo sa a p ap long, men se sèlman m ap mande nou ban m yon chans. Abòne ak chanèl Solidarité Production. Ban m yon like. Si nou te kap kontribye nou te ban m 1000 like ki t ap fè m plèzi anpil. Epi, pataje chanèl la sou tout paj nou, sou Facebook, Instagram, TikTok, chak kote nou gen zanmi fanatik, pataje l. Piske nou bezwen ansanm pou n wè ki jan n ap fè, ki sòt de travay pou n fè, kòman pou n koekipye nou, pou n met tèt ansanm pou n retire Ayiti nan sa l ye jodi a. Pa gen moun k ap retire l pou nou. Jamè. Jamè lavi pa gen moun k ap retire l pou nou. Se sèl nou menm ki ka retire l. Men ki jan pou nou retire l? Se mwen menm, se ou menm, se nou menm ki pou met tèt ansanm pou n wè èske jounen jodi a ti rès pèp ki ret anba a ka al an souf. Se pa mwen sa fè mal, m konnen l fè w mal tou. Men, si w pa konnen ki jan pou n sòti, jodi a, mwen menm, Ebel, m ap vin eksplike w ki jan nou ka retire n nan eta n ye la. Pou n sòti, fòk mwen avè w, mwen deside sòti. Ou deside sòti. Yo deside sòti, nou deside sòti. Si nou pa deside, m panse p ap janm gen anyen ki fèt. Si mwen menm m ap kòde, w ap dekòde, p ap janm gen anyen ki fèt. Si ou menm w ap kòde, m ap dekòde, y ap dekòde, nou ap dekòde, yo ap dekòde, pa gen anyen k ap fèt. Jodi a, li lè li tan pou n souke kò nou. Wanament souke kò l, li fè yon bèl kanal, bèl travay, se lemond nèt ki asiste l. E se menm jan, si 4 kwen peyi a vle sòti nan ensekirite a, yo ka sòti. Si mwen menm, m di m pa nan afè moun, yo pa rive sou mwen, djòb pa moun yo rive sou li, ebyen yo pa rive sou mwen jodi a, y ap rive sou mwen demen. Alò, yon ansyen depite, yo al asasine l atè lakay li. Hein? Pòtoprens sa fèt. Alò kiyès moun ki p ap sible? Nou tout sible. E m ap di jodi a, lafanmi sòrèt parèy mwen yo, ki nan kad defavorize parèy mwen yo, jodi a, ann pran yon sèl konsyans. Ann souke kò nou. Pousyè sa k sou do nou an pou l tonbe. Ou pa gen men pou grate do w, marengwen ap mòde w nan do w. Depi w souke kò w, ou fwote, w al fwote l yon kote, marengwen ap vole, w ap gen yon souf. Ebyen se menm jan, sistèm gouvènman k ap gouvène Ayiti jounen jodi a, fòk nou souke kò nou mezanmi. Reveye nou non souple. Ah alò si lwès la elimine epi latibonit elimine nou tout ret ap gade nou pa nan afè moun se pa nou menm yo fèl jodi a se mwen demen se ou yap fèl si yo fèw jodi a demen se mwen yo ka fèl ebyen jodi a m pote yon konsèy pou nou. Nou, si nou chonje 1804, nou ka chonje 2004. Si nou chonje 1804, nou pa t gen, nou pa t konnen l, men istwa rapòte nou l. Men 2004, gen anpil nan nou menm ki konnen l. Gen nou ki te piti ki pa konnen l. Men m panse istwa, y ap rapòte nou l. Ann fon 2004. Kòman 2004 la ap ye? Se tout kouch yo reyini ansanm. Ann met men ansanm. An nou met men ansanm pou n souke kò nou pou tab sa a tonbe k ap ki chita sou do pye nou an. Li chita sou do pye nou ap kraze pye nou. Epi nou kanpe nou kite l ap kraze nou. Ann souke kò nou. Moun ap mouri chak jou. Y ap kidnape moun chak jou. Ensekirite ap blayi, lamizè, grangou. Timoun pa ka al lekòl. Pa gen janm gouvènman ki di anyen. Tout anbasad yo chita ap pase lòd. Nou ta wè sa Burkina Faso fè? Li souke kò l, li jete bèt k ap pike l tout tan an ki pa ka jwenn tretman, li pa ka jwenn remèd pou li a, li souke kò l. Fè sa tou Ayiti ou ka fè l. Burkina Faso, yon peyi Afrik, ou se yon Afriken ki te fè pi gwo batay nan mond lan. Yo toujou ap li istwa non yo. Yo toujou ap li istwa non yo. Yo kòmanse aplike l. Ou menm, souke kò w. E m pral kite nou avèk Guy Philippe k ap eksplike nou kòman pou nou souke kò nou. Ki nan kòman pou nou fè yon blòk byen pwès. Paske mwen menm, m pa janm vle vyolans. M pa janm vle bagay yo rele vyolans la. Pou moun ap touye moun, moun ap sesi, moun ap sela, non. M pa janm vle l. Boule kawotchou, mete dife, m pa janm vle l. E m p ap janm vle l. Men, chay la lou. Men bourik la lè l pote chay la, li lou sou do l, li kouche l woule l tonbe. Ou menm, ou gen de men. Chay la nan tèt ou. Li lou, voye l atè. Di w pa kapab ankò. Apati de premye janvye, yo deja anonse l. Te gen 1804, te gen yon 2004, te gen yon 2004, pou l gen yon 2024, pou Ayiti soti kote li a. Mèsi anpil ou menm k ap gade m, ou menm k ap tande m. M konnen, m pa gen pwoblèm w ap kòmante mal, w ap di m pa t panse sa pou Ebèl. Gade kote Ebèl vin antre. M konnen w ap di sa, men se kè m k ap rache. Se kè m k ap rache. Paske m ap gade yon granmoun, granmoun m wè yo kidnape. Fanmi yo pa gen mwayen. Y ap mande chans pou yo lage l. Pa gen moun di anyen. M ap gade yon avèg, sa nan Latibonit, m ap gade yon avèg k ap kriye. Mari a, li tout bagay nèt. Kot mari a ap travay la, se nan pami endikape. Lè moun ap travay nan pami endikape, li pa gen mwayen. Yo kidnape l, l ap kriye, je l pa wè, moun ki pou mennen l, li gen 2 pitit, mari a pou fè kwakseswa pou li. Pa gen moun di anyen. Jodi a, li lè li tan souke kò nou. E m pral kite nou avèk Guy Philippe, ki pral rakonte nou yon gwo istwa, istwa sa a pou n pote kole, pou n sove peyi a. Mèsi bokou. Jodi a mwen di nou, se premye janvye a pou nou voye sinyal la. Premye janvye 2024 la pou nou voye yon sinyal klè. Nèg pa ka pran lari an kantite, an gran nonb, tout kote, nenpòt seksyon kominal, tout komin, pran lari, pran lari ou ye a. Epi di ou bouke, ou vle sa chanje. Nou vle ko pre, epi mande sitwayen angaje yo, polis nasyonal, fò l fè djòb li. Djòb li se sekirize pèp la. Djòb li se pa pran lòd ilegal o non li kanpe anlè a. Règ lapolis la di okenn polisye pa dwe obeyi a yon lòd ki manifèsteman ilegal. Donk si y ap tiye pèp ou, yo pa ka ba w lòd pou w pa entèveni. Fò w fè entèvansyon, fò w ede pèp ou. televizyon, yo kanpe la ap gad pèp la k ap mouri. E yo gen ase nèg, yo gen ase zam pou yo kwape bagay yo. Sa k fè yo pè? Yo pa vle pou anbasad la fache, yo pa vle pou premye minis fache, epi pèp la mèt mouri li menm. Pèp la pou kont li. Donk pèp ayisyen gen sitwayen, gen sitwayèn ki prè pou fè sakrifis iltim nan, si l nesesè, pou nou jwenn yon bon Ayiti. M vin envite nou, m vin mande nou, ajenou, m ap mete m ajenou pou m di nou, leve kanpe! Pa aksepte! Di nou bouke! Premye janvye, tout kote nou nan peyi a, di nou bouke, nou vle chanjman. E n ap jwenn moun ki pou reponn pou nou. N ap jwenn moun ki pou sekirize nou. N ap jwenn moun ki pou fè nou mache pou nou pa kraze nan peyi a. Se sèl jan n ap sove Ayiti. Tan pou n ap kwaze bra, e bagay wi, se nèg te ye, legliz. Te gen pi gwo revolisyonè dans le monde que Jésus-Christ. Se premye pi gwo revolisyonè ki genyen wi. Donk sa nèg yo ap fè ak legliz Jezikri a la? Lè bagay la te mal pou li, pou pèp li, se nan tanp lan li te rive epi l sakaje l, epi l mete lòd wi. Wa David pa t kanpe l touye Golyat avèk yon pakèt lòt nèg? E poukisa jodi a ou vle pou nou kwaze bra n kite peyi pa n nan ap kraze? Donk pèp ayisyen kèlkeswa pwa ou, kèlkeswa nan sa w kwè, peyi a bezwen w, zansèt yo bezwen w, Ayiti bezwen w, fanmi w bezwen w. Donk si nou prè, gen anpil nèg ki kap di nou, m kap pale nan non yo jodi a mwen menm, pou m di gen anpil nèg ak fanm ki prè. Men se nou ki pou bay sinyal la. Se nou ki pou devan. Paske si se pa nou k devan, tout moun pral di se zafè pèsonèl moun ap regle. Tout moun pral di a nèg sa yo se foli pouvwa yo genyen. Non. Mwen mande nou pou nou ede gason k renmen Ayiti, fanm ki renmen Ayiti, fè yon revolisyon. Mwen sonje nou te fè yon bagay ki te rele Bwa Kale. Yo te tire sou nou. Yo te fè n kouri. Mwen sonje gon pastè ki rele pastè Marco ki pa t kab ankò. Li te pran yon pakèt moun l al eseye e l te gen rezon. Yo manke touye l. E yo soti pou yo te avili l nan tout radyo. Jodi a mwen mwen mande nou, èske nou prè? Premye janvye, bay sinyal la. Ann fè sa n gen pou n fè a. Men se pèp la k pou bay li. Se pèp la k pou bay sinyal la, k pou di polis nasyonal la fè travay ou, nou dèyè w. Lame Dayiti fè travay ou, nou dèyè w. Bsap fè travay ou, nou dèyè w, nou kore w. E tout sitwayen ki vle ede, fè travay nou. Nan non zansèt yo, nan non Ayiti. Listwa mande nou sa, pèp la mande nou sa. Donk mezanmi, mèsi anpil, m pa ka ret anpil, fò m ale, nou konnen gen yon ti bal la yo envite m, fò m ale, donk n ap wè, e m swete pa twò lontan pou nou fè yon ti pale, pou nou vin di men kisa, men kijan mouvman an kòmanse. Paske m si ke premye janvye, moun ki vle chanjman yo, y ap kanpe e voye sinyal la. M ap Gonayiv, m ap Okap, m ap Wanament. Kote pèp mwen bezwen m m ap la pou m vin pale avè yo, pou m di yo, yo kab fè chanjman an. Chanjman an se nan nou l ye. Lè w rive lakay ou, gade pitit ou, gade manman w, gade papa w, gade eta yo, gade nan ki mizè y ap kwoupi, e poze tèt ou kesyon. Jodi a nou gen yon chans pou nou chanje sa. Èske n ap chanje l? Oubyen èske nou vle ret la epi aprè plenyen? Ay moun p ap vin chanje peyi pou nou. Pa gen peyi ki sot nan mizè gras a èd entènasyonal. Blan pa janm vin ede okenn peyi sot nan sa l ye. Se toujou sitwayen peyi a ki met tèt yo ansanm. Dyaspora ayisyen, nou ap tann nou. Nou bezwen w. Fòk ou vin ann Ayiti. Fòk ou vin envesti. Fòk ou vin ede nou pou nou soti nan twou ke nou ye a la a. Se nou menm Ayisyen, sa k ann Ayiti e sa k nan dyaspora a, pou nou met tèt nou ansanm pou nou sove Ayiti. Donk, jenn gason, jenn fanm, granmoun, tout moun, m pote yon mesaj lespwa pou nou, pou nou jodi a la. Mwen di nou Ayiti p ap peri. Se pa tankou nèg k ap di l nan bouch non. M kwè l nan fon kè m. Ayiti pa ka peri. Twòp sakrifis fèt pou nou ta kraze eritaj sa a. Donk nou konte sou ou jodi a la. Sòlda libète yo konte sou nou. Kèlkeswa kote n ye nan peyi a, ke nou Mabyal, ke nou Lamyèl, ke nou Mòn Sen Nikola, kèlkeswa kote n ye, pran lari premye janvye a 10 è di maten, pran lari. Di nou bouke. Mande lapolis la fè devwa l. Mande lame a fè devwa l. Mande bsap fè devwa l. E mande sitwayen konsekan yo fè devwa yo. E m ban n garanti, y ap fè devwa yo. Mèsi. Pòtoprens, lè m rive Pòtoprens, se lè nou rantre Pòtoprens, m di nou sa si nou trakase. Avan nou santi m strese, m pa santi m byen. E sou gouvènman Jovenel la, ki gen Ariel Henry anndan l, m gen 2 ti frè ki mouri. Yo tire yo a bal. Jan peyi a ye la. E kesyon pa m, nan eta peyi a ye la, senatè, m ta renmen konnen, e selon ou menm, ki pi gwo pwojè w gen pou ensekirite sa yo la ki genyen anndan peyi a la, kòman w ka ede peyi a sòti Wè l gentan pale l deja. nan ensekirite sa li ye la jounen jodi a la, paske nou wè se yon ensekirite ki. egzajere. M ta renmen pi gwo pwoblèm peyi a se ensekirite li la aktyèlman. Pwoblèm nan se pwoblèm Matisan li ye. E vin jwenn avèk Maryani ki vin bay yon lòt pwoblèm ankò, ki bloke apeprè nenpòt 4 depatman. M ap pale de Sid, Grandans, Nip e Jakmèl. M panse nou bloke tout. E kòman w ka ede peyi a sòti nan ensekirite sa ye jounen jodi a, senatè? Paske vwala. E lòt kesyon ankò ki kenbe.